Bonswa, bonswa zanmi m yo. Jodi a se emisyon pa w la ki rantre lakay ou, Clean Show. Emisyon TV Online k ap konekte w e enfòme w de tout sa ki atistik e kiltirèl nan sektè evanjelik la. Semèn pase a nou te pwomèt ou yon nouvo ribrik, se li menm ki rantre lakay ou. E jodi a nou avèk yon kokennchenn atis ki pase de prezantasyon. Depi ou nan vil Okay, depi yo di w Jean Bernard, ou gentan wè Maestro Boulout. Jodi a se li menm ki avèk nou nan Clean Show. Bonswa Maestro Boulout, kòman ou ye? Bonsoir Sabrina. Bonsoir. Anfèt, mwen byen, e ou menm, kòman ou ye? Nou anfòm gras a Dye, kòman aktivite yo ye? Bon, avèk Jezi tout bagay byen, paske san Jezi nou pa ka fè anyen. Ok, mwen kontan sa. Jean Bernard, nou kontan pou ou avèk nou sou plato a la, nou pral fè piblik ayisyèn nan fè konesans ansanm avè w, sitou nan sektè evanjelik la. Gen anpil moun ki konnen ou fè mizik, ou chante, ou konpoze mizik. Men gen lòt ti bagay ankò yo pa konnen de ou. Jodi a ou la, ou pral pale de tèt ou, pale de aktivite ke w ap fè, ou kisa ke ou pwojte dans l'avenir. Ok? Depi kilè w ap chante? Oh, depi mwen tou piti. Mwen sonje ke lè mwen te lakay, manman m konn toutan di, m anmède zòrèy li twòp. Èske w te konn pran asyèt epi w pran kiyè w ap fè tanbou? Ah wè, m te konn fè sa. Men m te plis te konn fè fil pèch, mwen pran bout mamit, mwen fouye yon twou ladan l, epi m eseye fè gita. Nou ka di depi 3 zan, 4 an, 5 an w ap chante. Bon, mwen ka, si se pou chante a, bon, pou egzèsis mizik, m ka di depi lè mwen te genyen 7 an yo konsa, 7 an yo, epi m kòmanse ap fè ti gwoup mwen ansanm avèk moun nan zòn, timoun nan zòn nan yo. Men chante an, m pa t ko gen sa kòm yon pasyon, an kèlke sòt. Men mwen vin kòmanse chante, se paske mwen gen yon frè m, yon gran frè mwen ki te konn ap chante, men chante yo ap chante yo manke, yo manke. Kounye a epi nou menm nou te vin gen sousi, nou di non, fò m eseye mete bagay bandjo sa de kote, epi mwen mwen kòmanse chante, se nan lè 16 an yo konsa, epi m kòmanse ap fè sa. Ok, ou kòmanse ap chante. Èske se chante pa w ou chante osnon lòt chante moun? Kiyès ki pwodui mizik ou yo? Bon, se chante pa m, paske depi mwen te tou piti, mwen te genyen sa lakay mwen kòm yon sòt dògèy. Men m panse ke se yon pwoblèm li ye tou pou mwen, m ap eseye gade kòman m ka netralize l. Paske ògèy pa vrèman yon bon bagay. E sa ka rive gen yon mizik k ap pase nan radyo, donk mwen jis chante l. Men mizik mwen plis pran tan m sou li se mizik pa m, donk mwen ekri, m konpoze. Byen ke l ka parèt yon ti jan manke sans pou moun paske m manke matirite, men non, nou eseye konsa jiskaske li vin fè sans. Poukisa w chwazi fè mizik? Se yon kesyon ki difisil pou reponn, men m ka eseye kanmenm pote yon eleman de repons. Donk mizik m chwazi fè li se paske li nan mwen. Donk li kòm yon bagay k ap nwi m tanzantan. Donk lè konsa ke li vini nan lespri m, e lè l vini nan lespri m, li mande m pou m konpoze l. Ou santi si w pa t fè mizik kòmsi w pa t ap egziste? M t ap gen gwo pwoblèm. Se kòmsi m ta di w kòm yon demon li t ap ye pou mwen. Mizik se kòm yon refij li ye pou ou tou. Ok, yeah. Konbyen albòm ou genyen? Bon, mwen genyen 2 albòm. Te gen youn mwen te fè avèk Arc-en-Ciel. Se te yon ti gwoup nan menm katye ke nou te genyen. Nou te trè jèn, 16, 17 an. E nou te ap mache chante nan plizyè legliz nan vil lan. Epi nou te gen yon albòm ke nou te fè ki rele Pwomès Sakre. E ki di, Jezi, mwen vle pwomèt ou ke m ap ret tou pre ou. Men, radyo Limyè te konn pase l, e te gen kèk radyo nan vil lan te konn abitye pase l toujou. Men si w ta mande m CD sa a, m ap di w m pa genyen l. Ou pa genyen l. Yeah. Epi dezyèm albòm nou, se te Vin Adore Bondye, ke nou te reyalize li nan studio Papou Sound. Maes Boulout, ki avni ou wè atis k ap evolye nan sektè evanjelik la genyen? Mwen wè gen moun ki gen bèl avni nan mizik evanjelik lan. Tankou m te ka pale de Delly Benson, li gen bèl avni. E gen Alcindor tou, genyen Zoom, mwen wè ki mwen wè Lucia Remy tou ki gen bèl avni. Men si m ta pran pou lòt atis yo yo menm, ki ap vini, m panse sa mande yon kalkil, m panse tou sa mande yon sòt de sipò tou, de kote lòt yo ki rive deja, kòmsi pou yo pa eseye pran pòz egoyis yo tou, pou yo pase men pran lòt yo ki ap vini yo. Donk se yo menm ki pral fè chemen an, yo k pral swiv. Moun nan pa, m pa kwè Dorcéa Remy oubyen Delivenson pral toutan ap chante, paske w ap gade Kirk Franklin li menm, li vin rive yon kote la, li plis ap jwe legliz, li plis ap jwe mizik nan legliz. Men, kanmenm, moun ki te konn patisipe nan ekip li yo, yo fè swivi an, yo ale. Donk, m panse gen yon santiman damou ki sipoze devlope lakay moun yo, atis yo. Konsa, pou ka kontribye ansanm e pou pèmèt ke lòt atis yo gen avni tou. Pou ou ka remake gen yon pakèt bann atis la k ap sòti mizik, youn pa mache. Donk, pa gen, kòmsi ou ka di pa gen avni pou li menm. Pa gen avni pou jèn. Men kisa k vin pase, se ke se yon gwo pwoblèm de kolòn tou. Yon pwoblèm de kolòn e ki gen yon pwoblèm dankadreman tou, ki konn koz ke avni yo yon ti jan menase nan sektè evanjelik lan. Maes Bouloute, sou ki sa nou ap jwenn mizik ou yo? Sou ki platfòm? Oh, sou YouTube, w ap jwenn mwen. Depi w tape Jean Bernard Bouloute, w ap jwenn mizik mwen gen deja. Pa bliye pou n ale sou YouTube, pou n ale abòne, like epi pataje, kòmante emisyon pa nou an, Clean Show. Maes Bouloute, kisa w pi renmen e pi rayi nan fè mizik? Sa m pi renmen nan fè mizik se chèche melodi an. Se melodi an ki pi enpòtan pou mwen. Ok. E kisa w pi rayi? Sa m pi rayi se jwenn pawòl pou mwen jwenn ki pou mache avèk melodi an. Ok. Lè konsa w nève? Sa difisil anpil. Ou pa ka jwenn pawòl yo? Ya. E poutan gen anpil pawòl se vre, men gen son an, gen de jan ke nòt yo li eleve, donk ou bezwen pou li mache avèk li. Pa konn wè gen de melodi ou tande ou wè l sanble ak mizik tris. Èske w konprann? Kounye a pawòl ou bezwen an fòk li mache avèk tristès. Pafwa ou gen dwa difikilte nan moman ou pa ka jwenn, sitou si w pa t nan yon sitiyasyon de tristès. Èske w konprann? Donk w ap konpoze l konsa. Ki pi gwo defo w? Oh wi, fò moun yo konnen ki pi gwo defo w. M pran ti poz. Li pa ka di m li pa gen rèv la non mezanmi. Ok, pi gwo rèv mwen se vin devni yon atis evanjelik men ki pa yon moun ki ap chante pou fè moun plezi, men se yon moun ki ap chante pou touche nanm moun, pou geri moun, pou fè, kòmsi m ta di w yon moun ki sou onksyon. Donk lè vwa ap soti pou gen ond lan pou l degaje, kote ke l vibre movèzespri, li touche menm moun ki gen pwoblèm yo, pran moun yo, mennen yo vè Bondye. Donk se nan dimansyon sa mwen sou. E sa se pi gwo rèv ou sa? Se pi gwo rèv mwen. Ou marye? Non. Fan Kling Show yo. Maestro Jean Bernard Bouloute poko marye. Ou gen fiyanse? Non. Kesyon sa yo poze twò vit. Kandida yo, nou mèt pwoche. Avanse ak CV nou, ok? Vin depoze CV nou pou maestro a. Ki manje prefere w? Bannann fri epi pwason e ou mete kòman bagay sa rele ou mete chou. Chou, oh pikliz, pikliz. Ok. Yeah. Men atis la, ou pa ka vin la sou plato Clean Show a pou ale konsa san w pa chante pou nou? Èske w ka chante yon ti stwòf pou nou atis la? Ok. Donk sa se yon chan ke mwen te fè. Bondye m nan konn fè gwo mirak, anyen pa difisil pou li, wi mwen kwè. Avoka m lan konn plede kòz mwen, anyen pa difisil pou li. Wi mwen kwè nan Jezi, delivrans mwen asire. Wi mwen kwè nan Jezi, delivrans mwen asire. Bondye Izrayèl la pa janm pèdi batay. Oh, se li k ap jere sa, nan non Jezi. M ap avanse nan non Jezi, m ap triyonfe, viktwa. Chan sa m dedye li a tout moun ki gen pwoblèm, ke m ap di nou pa gen anyen ki enposib a Bondye. Donk. Se sa ki Clean Show a. Clean Show ap edifye w, li ap konsole w. Nou ap lese le swen a atis la pou li poze gouvèneman yon kesyon pou nou. Ok. Kesyon ke m ap poze a gouvènman, gouvènman pa m nan, sa k ap gouvène peyi m nan, eta peyi mwen genyen la. Kesyon ke m ap poze nou, se pa kote kòb Petro Caribe an, men se kote lanmou Bondye mande n pou nou genyen, pou nou kapab viv byen e ki ap pèmèt nou jwenn tout sa ke nou ap gen bezwen an. Nou pratikman rive nan fen emisyon an, men avan ou ale, nou ta renmen ou di moun yo yon dènye pawòl. Dènye mo mwen se ke m ap remèsye Clean Show pou si bèl okazyon sa ke li ofri m. E se pou la premyè fwa ke m jwenn yon bagay konsa. E m swete ke se pa ta sèlman mwen Clean Show pou nou ta ofri sa, kontinye fè rès travay lan afen ke lòt atis yo, yo kapab emansipe. Donk mèsi bokou, m swete Bondye beni nou. Mèsi. Nou pa ka ale san nou pa remèsye sponsò yo. Si w wè vizaj la klere klere konsa, se Roots Studio. Bèl espas sa ou wè nou ladan l la, se Lakayèn Hotel. E san nou pa bliye gwo bout sponsò nou, gwo poto mitan nou an ki se Clean Photography. Pa bliye sa ki pi enpòtan pou nou, se banm ti pous la ki sinifi pou like epi abòne, pataje Clean Show a. Nou renmen nou anpil, anpil, anpil. Nou ba nou randevou pou yon lòt ribrik. Babay, bizou, bizou.